Byenvini nan JNM Sports 101. Men sa nou pote pou ou jodi a. An Ayiti, baraj pleyòf yo fini. Nou konn tout ekip ki pwal jwe nan demi final yo. N ap pale w de lwa federasyon an konsènan tout transfè anndan peyi a. E aprè sa, n ap travèse an Ewòp, kote ke yo revoke coach Paris Saint-Germain an. Real Madrid meyè klèb des 20 dernières années. Lampard k ap mal itilize jwè l yo. N ap travèse nan NBA a, kote ke Dallas imilye Clippers. Tout ekip jwenn sekrè Milwaukee a, pa gen sekrè ankò. So, rete branche pou tout nouvèl sa yo nan yon ti moman. Byenvini sou chanèl JNM Sports 101 nan. Sa se emisyon pa w la ki pote bon jan analiz, enfòmasyon sou spò nasyonal e entènasyonal. Ou menm ki se fanatik foutbòl, tenis, baskètbòl, spò an jeneral, sa se ti kwen pa w la chak lendi ak jedi avèk Jojo and Marcos. Sa se nèg sa yo k ap enfòme w si w bezwen bon jan enfòmasyon. Kidonk, fòk ou abòne avèk chanèl pa w la ki se JNM Sports 101. Deja nou di w mèsi pou kolaborasyon w e nou konte sou ou. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Jonathan, sa k ap fèt, man? Kòman wikenn ou ye? Kòman tout bagay ye? Bon, ou konnen Marcos, tout bagay poze, yon bèl wikenn, anpil baskèt, anpil foutbòl, epi jodi a tou, nou te gen yon ti match amikal ekip la te jwe pou nou kòmanse prepare nou pou dezyèm tou sezon. Nou t ap fèmen ane a, yon ti match amikal pou plezi, nou pèdi 5 a 3, men gen ti pozitivite ladan. E ou menm sou bò pa w, kijan tout bagay ye? Tout bagay poze, n ap gade foutbòl, n ap gade baskèt. Baskèt, yon spò ke m renmen anpil. Gen baskèt, NBA a ouvri, anpil match jwe. W ap gade Clippers? Ah, e pa Clippers, papa. M pa fanatik Clippers, m pa gade Clippers, m pa gade ekip sa yo. Ekip k ap chanpyon m gade. So, nou te gen yon bèl wikenn nan men nou. Ou konprann, jan w di l la, te gen match ekip la t ap jwe pou prepare nouvèl sezon, m kwè k ap kòmanse an mwa mas, se pa sa? Wi, an mwa mas. Yeah. So, sa k pase menm, Ayiti, nou konnen te genyen playoff dezyèm match yo k t ap jwe. Match retou yo t ap jwe. Nou te gen ASC ki t ap jwe dezyèm match fas a Racing Club Haïtien. Epi nou gen Triomphe ki t ap jwe fas a Violette. So, kijan match sa yo te fini menm? Bon, Violette pèdi 2 a 1 an deplasman lakay Triomphe, men Violette pase pou demi final yo kanmenm, epi m kwè ASC avèk Racing yo menm yo fè yon score nul 1 a 1. 1 a 1. Ki di se ASC ki pase, paske ASC te fè yon gran viktwa sou ekip Racing nan match ale a. Bon, pa yon gran viktwa, a vrai dire, bon, te fè yon viktwa sou Racing. Sa li tèlman, match la te 3 a 0, m toujou panse ke Racing te pèdi match la pou anpil gòl. Men kanmenm, demi final yo pral bèl. Violette pral jwe kont ekip Baltimore a, epi ASC pral jwe kont ekip Akayè a. Akayè. Violette ki se sèl ekip k ap reprezante Pòtoprens toujou nan playoff yo. Antouka, m swete ke nèg yo bay yon bèl dezyèm tou, yon bèl demi final. Yeah, paske e yon lòt nouvèl ankò ke anpil moun pa konprann, e match baraj yo, ou di mwens, kèlkeswa match ale, e seri ale retou ki genyen, an Ayiti li diferan de Ewop. Kote an Ewop, lè ekip la vin jwe a leksteryè l fè gòl, gòl sa yo gen plis valè ke gòl ekip sa vin fè lakay li. Pa egzanp, si pa egzanp 2 match yo ta fini sou e kantite gòl e menm kantite pwen, la an Ewop y ap konte gòl a leksteryè pou yo wè ki ekip ki fè plis gòl a leksteryè epi ekip sa kalifye. Men an Ayiti se diferan. An Ayiti, gòl a leksteryè gen menm valè avèk gòl ou fè lakay ou. Se total gòl ki Se total gòl ki kalifye w. Pa egzanp, e nou genyen match Racing Club Haïtien an ki fini 1 a 1. Nan match ale a, se te lakay Racing Club Haïtien. Match sa te fini 3 a 2. 3 a 2. Racing Club Haïtien te pèdi. Sa vle di, ASC te gen, ann di, te gen yon viktwa, 3 a 2, li fè 3 gòl, Racing gen 2 gòl. Men match sa ki fini 1 a 1 an, si nan match retou a la, lakay ASC, si toutfwa Racing te fè yon dezyèm gòl, Racing ta pral nan tir au but. Paske an Ayiti, se konsa l ye. Nèg yo fè tout bagay yo alanvè. Yeah, malgre ke ASC te fè 2 gòl a leksteryè. 3 gòl, 3 gòl kay Racing. 3 gòl a leksteryè, epi Racing li menm li fè yon grenn gòl a leksteryè. Sa pa vle di anyen. Se kantite gòl ki fèt la, se li menm yo kontwole an Ayiti epi pa gen pwolongasyon nan baraj. Tout bagay yo alanvè. Pa gen pwolongasyon nan demi final. Gen pwolongasyon nan final si toutfwa tou lè 2 ekip yo a parite. So, se konsa l ye an Ayiti epi bagay yo toujou diferan an Ayiti, nou konnen sa deja, se pa yon nouvèl li ye. Nou gen rimè ki deyò a ke Mechack Jérôme fè aksidan, misye pa fè aksidan vre. Misye fè yon post kote l fè tout moun konnen ke l pa fè aksidan epi l remèsye tout moun ki tcheke sou li. Epi ankò, semèn pase nou te pale de yon bagay ki t ap fè aktyalite nan chanpyona. Sa ki te pase nan match ASC Racing nan? Yeah, kote misye jwe jodi a ankò. Kote nou gen jwè k ap siyen kontra 5 jou, 3 jounen, 4 jounen. Ou konprann, se yon dezòd li ye. E nou t al fè rechèch nou, nou wè ke an Ayiti, nou oblije di an Ayiti paske anpil bagay k ap fèt nan chanpyona sa a, petèt ke se an Ayiti sèlman l fèt, avèk Amerik di Sid tou, paske m wè nèg yo eseye sanble avèk Amerik di Sid anpil. An Ayiti, nèg yo, ou gen, bon, li fèt an Ewòp tou, se 2 De mache transfè. Ya, de mache transfè, ki vle di ou gen lè. Ou gen youn an janvye ki fèmen 31 janvye, epi ou gen youn k ap pral kòmanse premye jiyè pou l fèmen. Yeah, ki pou fèmen premye septanm, 31 out premye septanm. Egzakteman. Lwa federasyon se sa l di. Youn, se lè sezon avan an fini epi lè lòt sezon an pral kòmanse. Epi lòt la, se nan mitan de tou yo, ki vle di nan mitan sezon an. So, an Ayiti, se pa sa k fèt vre. Paske lè fini ankò lòt bagay mwen m twouve ki trè enpòtan nan tout kontra sa k ap siyen. Selon lwa a, jwè a ap siyen yon kontra pou pi piti, pou yon dire ki soti de lè jwè a siyen an avèk lè sezon an fini an. Fini. Ki vle di kontra se 4 jounen, 4, 3 jounen lè sezon an kòmanse epi nèg a siyen epi aprè sa l ale w ap chèche l ou pa wè l la. Sa pa fè okenn sans. Men gen ti twou vid nan lwa tou lè m ap li l paske li pa vrèman pale de jwè k ap soti aleksteryè. E kòmsi jan m wè lwa ekri a e kòmsi tout lwa sa yo valid pou nèg k ap jwe anndan peyi a. Tout lwa peyi a pou moun k ap viv nan peyi a l toujou ye. Moun k ap sot deyò a vini l fè sa l vle. Enben, e sa k pwoblèm nan. Se sa pwoblèm nan paske foutbòl nèg yo fè l. Enben, e twou vid sa m santi ke nèg yo ap pwofite de li paske nou gen yon plizyè nèg ki fè l, nou gen patnè ASC a ki sou fè l la. Misye sot chanpyon avèk AS, avèk ekip li, Sendomeng. Sot chanpyon avèk ekip li, m kwè se OEM ekip la rele. So, sot chanpyon avèk ekip li, li vini, li vin jwe aprè sa pou l tounen Repiblik Dominikèn. So, nou pa ka fè yon etènite sou sa, se yon bagay, men, m pa konnen kilè sa ap fini. Epi nou gen tounwa HBB a ki fini. Fini, yeah. E te yon tounwa U20. Yeah, e te yon tounwa U20, kote ke se ekip Sailors la, nou te gen coach Sailors la, nou te fè yon entèvyou avè l. N ap di nèg yo felisitasyon. Ekip Sailors la ki chanpyon. Kontinye la. Yeah, kenbe la paske se yon bèl bagay li ye, anpil jèn jwenn aktivite pou yo fè nan peyi, yon peyi nou konnen kijan bagay yo difisil pou nèg rete atache a yon bagay paske. Exactement. Epi tou, Marcos, nou gen Duckens Nazon k ap fè la pluie et le beau temps ane sa nan chanpyona bèlj la, m kwè. Yeah. Prèske, misye sou prèske 6, 6, 5, 6, 7 dènye jounen yo, misye fè gòl nan prèske tout match sa yo. Misye fè yon gòl wikenn nan ki pèmèt ekip li genyen match la. Misye ap jwe yon bèl nivo foutbòl nan moman ke misye te, misye ap jwe nivo foutbòl la nan yon bon moman paske nou konnen eliminatwa koup di mond pral kòmanse lòt ane si Dye ve, menm si se jis an mwa de mas, men m swete ke misye te ka kenbe fòm nan, ki t ap bon pou seleksyon an tou. Yeah. E depi nèg sa ap jwe a nivo sa, li bon pou seleksyon an, li bon pou tout moun paske m kwè menm Donald Guerrier tou, misye ap jwe byen nan ekip li tou, misye fè 2 3 gòl. Yeah. So, an vakans an Ayiti. Felisitasyon a tout nèg sa yo, kontinye flote drapo a paske nèg yo, menm ke nèg yo pa moun ki fèt an Ayiti, se pa tout, men anpil ladan yo se pa moun ki fèt an Ayiti, yo gen paran yo ayisyen, yo atache avèk peyi a, men kanmenm, depi y al jwe, se nou menm yo reprezante kanmenm, e felisitasyon pou yo kenbe lanse sa, pou yo kontinye sou menm lanse a. Exactement. So, se nouvèl sa nou te genyen pou Ayiti. N ap travèse, n ap pote nouvèl an Ewòp pou moun yo. N ap kòmanse avèk Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain ki voye coach li ale. On coach, m panse jiskaprezan, ki pa fè yon gwo travay, men yon travay ki akseptab. Paske se vre yo twazyèm nan chanpyona fransè a, men a yon pwen deka. E di se pa prèske grand choz ke lòt ekip la t ap fè vrèman. Epi nan Lig dè Chanpyon, nèg yo fè yon fason kanmenm yo kalifye. So, se yon bagay ki vini, ki siprann anpil moun. So, sa w panse de revokasyon sa? Bon, li siprann moun pou l siprann. Gen moun ki panse se rezilta, men revokasyon pa gen anyen a revwa avèk rezilta. Son, bon, jan w te di m, se plis yon chwa politik li ye, se pa rapò avèk sa ki, ensidan ki te pase nan dènye jounen Paris Saint-Germain kont ekip Istanbul de Turquie an, lè ke te gen de pwopo rasis ke katriyèm abit lan te lanse bay jwè ekip Istanbul, bay coach ekip Istanbul la avèk de jwè tou, epi tout nèg yo te vle kanpe match la, epi coach Paris Saint-Germain an li menm te vle ke pou match la kontinye. Bon, m pa sezi, son blan, son alman, e di tout est possible. So, se gen nèg ke nèg yo konfime ke sa te fèt vrèman, epi yo deside pran desizyon, paske misye fin bat 4-0 nan jodi, epi yo revoke misye nan demen maten. Nouvèl la monte nan telefòn mwen, m di, m pa t panse avèk sa k te pase nan match Lig dè Chanpyon, m di, oh. M pa vrèman sezi tou, paske m di, ok, m wè yo revoke misye, m di, men si nèg yo ap revoke misye, èske, poukisa se kounya? Paske m toujou gen yon pwoblèm avèk gwo ekip lè yo revoke yon jwè nan mitan sezon, ki di, ou pa t antre, pou mwen menm, ou pa t antre nan sezon an avèk yon objektif vrèman. Tankou Barcelone dènye ane yo la, se sa k fè Barcelone nan nivo li a. Lè w te gen Valverde, ou te dwe voye Valverde ale depi aprè Roma, ou kenbe l. Li ba w Liverpool, ou kenbe l, epi ou vin revoke l jis an janvye 2019, 2020. Valverde te dwe ale deja. Ki di ou pa t antre avèk yon objektif pou te chanpyon. Paske si w se yon gwo ekip, w ap revoke yon antrenè mitan sezon, gon bagay ki pa nòmal pou mwen menm. Men kòm nou konnen nan ka pa misye a, se te pa le ka. Men se yon revokasyon ke misye, m rete kwè menm si sa ensidan sa pa t pase, misye pa t ap regle anyen nan Lig dè Chanpyon ane a vrèman, yo t ap revoke misye kanmenm. Ya, m dakò avè w. Men revoke yon antrenè nan mitan yon sezon, m pa panse nan avantaj okenn ekip. Se kòmsi antrenè a gon bagay k ap fèt vre ou ka wè si w kite misye kontinye sezon l ap kraze l. Pafwa ou konn wè sa, yon coach merite ale. Men m pa panse ke misye se te ka sa pou misye paske jan m sot di l talè a, m pa wè misye ap fè yon grand sezon men kanmenm ki akseptab. E nou vin konnen pou kisa bagay la pase, nou wè li plis fè sans toujou ke nèg yo e pou sa yo fè l. Men kounye a la, èske coach yo pran, èske misye pral fè yon bagay ki mye? Bon, nou wè kisa misye, nou wè kisa misye fè a Tottenham. Nou wè kote misye te pran Tottenham, kote l te mete l. Byen ke li pa t janm arive gen chans pran anyen a Tottenham, m gen enpresyon se vil Lond lan ki gen nèg gon madichon pou Tottenham, Arsenal pa janm anyen. Men m kwè ke misye son bon anplwa, yon bon coach ke nèg yo pran. Men kounye a la se tann rezilta epi misye gentan ap pale de moun li ta renmen pran. Nou te deja konnen rimè Messi te gentan ap pale. Epi Neymar siyen pou 5 an lan ekip la la. So gentan di petèt ke yo sou yon bon vwa, nou pa konnen, men jiska prezan m kwè fiti Mbappé toujou an dout anndan ekip sa, paske Mbappé ka ale a nenpòt ki moman. A nenpòt ki moman, paske m pa wè kisa Mbappé t ap fè lòt bò a ankò. Men daprè anpil jounal fransè tou, gen ti clash ant 2 nèg sa yo, tou piti. Paske gen plizyè videyo ki pwouve kote ke Neymar, pandan misye ap jwe a Neymar, misye ap chèche fè gòl epi Neymar konn kanpe pou kont li ap tann boul la, misye pa bay pas. Plizyè, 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 plizyè fwa sa fèt. So, ou konnen, jounal fransè yo, kenpòt ti bagay yo fè l tounen yon gwo bagay, men kanmenm, yo pale de li epi yo montre l tou nan plizyè videyo kote misye fè sa e yo ta fè konprann ke gon clash ant 2 nèg yo. Men, m wè moun, bon, jounal fransè yo jodi an renmen fè sa, yo renmen fè bri pou jwè pa yo. Tankou m sonje epòk 2013, 2014, m pa t vrèman konn gade Calcio, epi m tande ap pale Paul Pogba, Paul Pogba, Paul Pogba fò, Paul Pogba sipoze balon dò, epi 2015 presizeman, lè nèg yo pral fè final Lig dè Chanpyon an, epi m chita m ap gad Juventus, m gad tout Juventus, paske Juventus te tou feu tou flam nan Lig dè Chanpyon, m ap gad Juventus, Epi men, m pa di Paul Pogba sòt, men m pa wè jwè ekstraòdinè y ap pale de li an, jan y ap pale de Paul Pogba. M pa wè, m just wè Juventus toujou gon bèl ansanm. Se yon jwè ki nan yon sistèm, epi sistèm nan pa menm ap pote misye. Lè sistèm nan ap pote w, ou fò vre, epi sistèm nan just se li ki vin fè w parèt pi bèl. M just wè misye ki just nan yon sistèm, epi li antre nan sistèm nan, li jwe nan sistèm nan, men byen ekstraòdinè, pa yon jwè kòmsi ki tout sa. Al nan Manchester United, menm bagay la ye. Pogba gen 2 match li jwe, match yo ekstraòdinè, men Pogba pou li menm, menm endividyèlman, Pogba pa yon jwè ki ekstraòdinè pou mwen. So, se menm bagay la pou Mbappé, y ap fè anpil bri a Mbappé. Mbappé, ok, a son âge, li fè anpil bagay, li fè anpil gòl, li gen speed, men apre sa, m pa wè anyen de espesyal nan Mbappé tankou, m pa wè Mbappé tankou yon Messi, tankou yon Ronaldo ki pral domine pou osi lontan ke nèg sa, paske Mbappé gon sèl stil de jeu ki se pwent vitès li epi li konn drible dèfwa, men m pa wè anyen dòt ankò nan misye mwen menm. Bon, misye son nèg ki te fè yon bèl ane, men aprè sa, m wè misye manke konsistan. Paske m santi depi Neymar pa la nan Paris Saint-Germain, ekip la gen pwoblèm. Depi Neymar tounen, menm ke Paris Saint-Germain an Ewòp pa yon ekip k ap bay pwoblèm, k ap krache dife, men depi Neymar la, ou wè diferans lan. Men, Mbappé ka la tout lè sa yo m ap di Neymar pa la yo, ou pa wè sa Mbappé pote vrèman. Ou konprann? E sou pwen sa m apiye sa w di a, paske fransè nou konnen yo deja, yo fè bri pou tout fransè ki pase. Depi yon ti fransè pase la, l ap fè de twa gòl, bon, se meyè jwè du mond. Bon, menm pou Martial, nèg yo te fè bri. Yeah, nèg yo fè bri pou tout moun. Men aprè sa, kon nèg yo travèse al nan lòt klèb, m ap tann Mbappé al nan lòt gwo klèb, kòmsi gen plis challenge, gen plis expectation, tout bagay sa yo. So, n ap tann kisa misye pral bay. N ap tann. Bon. Aprè sa, yon lòt bagay ki funny ankò, nou toujou ap pale de li. Se Santos. Santos ki di ke Pelé pa fè 643 gòl sèlman. Pelé fè 1091 gòl pou yo sèlman. Dènyèman, m pa di w sa, Pelé se nèg k ap dòmi, epi pandan l ap dòmi, l ap jwe foutbòl, li fè yon gòl, epi l leve, epi li rele dirijan Santos yo, li di, mesye, m fenk fè yon gòl la nan dòmi, epi yo kontwole l pou li. Pelé se nèg, y ap fè antrènman, nèg ap fè gòl pou kaporal, li konte l. Pelé se nèg, y ap fè antrènman, w ap choute sou gadyen, li fè gòl, li konte yo. E konprann, gon, mesye, yon seri de respè fò n gen pou moun, mesye. Nèg la pa fè 1091 gòl okenn kote nan mond lan. Non, pa okenn kote bagay sa fèt. Epi, ou konn sa bèl la? Nèg yo pa di 1091 an e pou tout karyè l non. 1091 gòl nan Santos. Santos sèlman. Kèt, nèg yo mechan. Poukisa se lè Messi te pase la yo di sa? Bon, dat FIFA te retire yon pil gòl sou Pelé, poukisa nèg yo pa t janm di bagay sa? Nèg yo ap fè blag. Nèg yo ap fè blag a ba yo. Nèg yo ap plenyen, nèg yo fè kare plenyen. Bon, pandan nan Messi a, Messi fon ti pale tou, misye, pandan yo mande misye kijan l ap santi l si Neymar vin nan ekip la, misye mete nèg yo alèz. Sa just enposib paske a tout pwoblèm kòb nou konnen Barcelone gen an la, nou pa ka pran Neymar, e men Neymar soti yon ekstansyon. Menm ke ekstansyon mwen, ekstansyon pa vle di anyen ankò nan foutbòl la. Ekstansyon pa vle di anyen nan foutbòl depi lèzane 2009, egzakteman. Paske m sonje 2008, Real Madrid fè tantativ dèyè Kaka avèk Cristiano. Epi youn nan nèg yo pa vini, epi nèg yo pran gwo ekstansyon yo nan Milan avèk Manchester a lepòk, epi lòt ane, epi tou lè de travèse vin nan Real. Men ekstansyon le pli souvan, jan politik m vin wè nèg yo fè avè l, lè mwen analize, m pa li l okenn kote, sa se analiz pa m, se ke lè nèg yo fè ekstansyon avèk jwè yo, yo monte kòb jwè a, sa vle di kounya la ou pral peye plis kòb pou li, sitou konnen an Frans pa gen kloz liberatwa. So, sa vle di nèg yo pral, nèg yo fè nou yon jan yo expect ke kounya yon ekip ki bezwen Neymar pral peye plis kòb pou li un an pli ta, paske kòb la monte, ou konprann? Se sa m wè nèg yo fè avè l, paske, yeah, paske nèg yo pa respekte, yeah. Se a bon ekstansyon, misye kite Liverpool. Coutinho fin pran ekstansyon an jen, epi an janvye, misye kite Liverpool. Ekstansyon pa reprezante anyen ankò. Pa reprezante anyen pou mwen menm nan foutbòl la. Mwen se jis jan m di w lan, yo ba nèg la yon ekstra kòb epi yo vin monte kòb li jis yon fason pou peye plis kòb pou li lè ke ou ta renmen achte nèg sa nan men ekip li. Yeah, exactement. E apre sa, m pa konn si w wè nouvèl sa, Globe Soccer Awards nome Real Madrid kòm meyè klèb des 20 dernières années. Sa w panse de bagay sa? Bon, m pa konn sou kisa yo baze yo, èske se rezilta ewopeyen? Si se rezilta ewopeyen, m kwè ke Real Madrid de 2000, m kwè yo pran de 2001 à nos jours. De 2001 à nos jours, Real Madrid se ekip ki pran plis Ligue des Champions vrèman. Yeah. Men, si w t ap, si y ap kontwole l globalman, mete tit lokal yo ladan, m kwè ke Barcelone, se Barcelone li t ap ye, men jan m di w lan, m pa konn sou kisa yo baze. Men si nou prale atravè glwa ewopeyèn, Real Madrid, se Real Madrid li ye paske nèg yo sot fè, nèg yo pran 4 Lig dè Chanpyon nan 6 dènye ane yo. Yeah, yo pran 3 Zidane youn dèyè lòt, epi yo te pran youn nan Ancelotti. Yo pran 5 a vrè di, 5, 5 on bagay konsa nan 20 tan, nan 20 tan. Yeah, yo pran 5. Paske m sonje yo te pran nan 2000, epi yo pran nan 2001, m kwè yo te fè l back to back. Yeah, yo te pran l 2000, 2001, on bagay konsa. Epi apre sa, te vin fè yon bon tan, yo pa janm pran l ankò. Non, apre, yo pa t pran l an 2001, yo pran l an 2000, non, 2002, m kwè yo te pran l, on bagay konsa. M pa ka sonje ki ane, men m konnen nèg yo pran l yon fwa, epi apre sa yo pran l sou Valence. Yo pran l sou Valence an 2000. Epi, m pa sonje si yo pran l an 2001. Ou kwè, m pa kwè yo pran l apre sa, toutswit apre sa, non? Non, yo pran yon dènye, yo pran yon dènye lè y ap fè ekip Galaktik yo avan Ronaldo vini. Epi lè Ronaldo vini, epi yo pa pran l ankò, epi yo vin repran l jis lè Ancelotti yo vin an 2014, lè yo vin pran l, lè yo vin pran l, lè yo vin pran l an 2014 avèk Ancelotti. Men, jan m di w lan, si se sou tit ewopeyèn, Real Madrid totalman, totalman merite l. Men nou pa konn sou kisa yo baze pou yo bay li. Yo bay Guardiola meyè coach. Se sa m di w. Guardiola li menm se sou sa l pran ke yo ba li l. Men èske w panse nan 20 dènye ane yo gen yon coach ki pi, ki fè plis siksè ke Guardiola? Non, m pa bezwen reflechi, pa genyen ki fè plis. Kòmsi si n ap pale de rezilta, pa gen. Ou konprann? E sa k fè tou lè l ap pale tou, l toujou ap fè djòlè sa. N ap pale de rezilta pou sa misye, pou tout koup misye pran avèk Barcelone, malgre ke aprè sa l pa chanpyon an Ewop, men m pa wè yon lòt moun ki ranmase twofe pase misye. So, m pa bezwen reflechi. Men, si n ap pale de gwo coach antanke moun ki konn foutbòl, ki wè sa coach ap fè, ap anplwaye diferan taktik pou diferan okazyon, e pa Guardiola m kwè m t ap pran, non. M pa kwè e Guardiola l t ap ye. Paske mwen menm, m fanatik Barcelone, men se pi gwo pwoblèm m te gen. Tout lè Barcelone ap mennen, lè Guardiola pral kite ekip la, m te toujou gen yon pwoblèm sa. Malgre m santi ekip la ap bat, men m gen pwoblèm. M ap sonje match Barcelone fas a Chelsea a. Misye voye tout nèg devan pandan nou pa bezwen gòl la vre. Epi l ap pran gòl. Epi l ap pran gòl. So, se pa yon nèg m te toujou renmen. Ba, bon, m te renmen misye, m pa t renmen kòmsi gwo fanatik li. Bon, li te nan Barcelone, m se yon fanatik Barcelone, ekip la t ap fè siksè avè l, m te apresye sa, men lè l vin ale, epi misye vin ap ekspoze, m vin di, bon, ba, epi jan l vin pale, misye vin gen yon awogans lakay li ke m pa t tolere, ki fè m vin dezapresye misye. Pou m byen di w, m pa kwè jan m te di w la, Real Madrid te chanpyon 99-2000, sou Valence. Epi 2000-2001, Bayern chanpyon sou Valence, epi Real vin pran l an 2002 sou Leverkusen, epi se te dènye fwa Real te pran l pou jiska 2014. Ok, ok, ok. So, ki a di, si se pou Lig dè Chanpyon, jan m di w lan, Real Madrid se ekip ki pran plis Lig dè Chanpyon de 2001 a nos jours, de 2002 a nos jours, 2000, yeah, 2001 a nos jours, men m pa konn si se sou sa nèg yo baze pou yo bay li, epi nèg yo bay Cristiano Ronaldo meyè jwè de 2001 a nos jours. Èske ou panse se sa l ye? M ta pral di yon ti bagay sou sa. Bagay sa k ap bay tout tit sa yo, m pa konn si w konn sa, Cristiano Ronaldo se pi gwo aksyonè ladan l. Cristiano Ronaldo te achte pi fò aksyon nan whatever sa l ye a, si m pa konn si se yon gwoup de jounalis, te achte pi fò aksyon nan konpayi sa. So, depi lè a, pi fò prim nèg yo ap bay, se Cristiano. Pa egzanp, 2011, nèg yo bay Cristiano. Aprè sa, 2012, Falcao, Ribéry, 2013, 2014, Ronaldo, 2015, nèg yo bay Messi. 2016, Ronaldo, 2017, Ronaldo, 2018, Ronaldo, 2019, Ronaldo. So, ou vle di ke se Ronaldo ki kreye afè pou l bay tèt li. Pa konnen. Sa m ap di w la, se pa opinyon, se fè yo ye. Ronaldo se pi gwo aksyonè nan konpayi sa k ap bay tout prim sa yo. Mwen achte yon konpayi tou. Mwen fè kòb mwen rive m achte yon konpayi, m tonbe bay tèt mwen twofe. Men pou sa nèg yo di de 2000 a 2020 Ronaldo a, li diskitab, men on moun ou pa ka goumen avè l paske si l pa Ronaldo, l Messi. Eben se sa m ap di w paske ankò yon fwa, sou ki sa w baze pou fè chwa sa? Yeah, voilà. Paske Messi gen 6 balon dò, Ronaldo gen 5 pandan tout dènye, pandan 2 tan sa n ap pale a, e mesye sa yo kòmanse jwe foutbòl vrèman vre, kòmsi an, bon, Ronaldo kòmanse avan Messi, m kòmanse gad Ronaldo avan Messi, m gad Ronaldo nan Euro 2004 ki t ap fèt Pòtigal, yo pèdi. Messi kòmanse parèt sou moun an 2005. Sètadi, nan tan sa mesye yo fè a, kòmsi sou ki sa, paske Messi, Ronaldo, Messi pran plis koup ke Ronaldo lontan, so sou ki sa w baze, ki sa ke nèg yo baze. M p ap diskite anyen, men m just ta renmen konnen ki sa, sou ki sa nèg yo baze pou yo remèt Èske se just vòt oubyen yo gen de kritè? Men sa m di w, m ta renmen konn kritè yo, epi jan m di w la, epi nèg yo bay coach Bayern nan, coach pou ane 2020 an, Lewandowski, jwè 2020 an. Antouka, m pa konn sou ki sa yo baze, m p ap fè twòp diskisyon, paske m pi renmen lè m ap pale de yon bagay ke m vrèman gon ide de li, m konn sou ki sa tout bagay fèt. N ap travèse an Angletè, Marcos, te gen Boxing Day an Angletè. Kote ke Chelsea ap pran baton. Chelsea, m kwè ke Lampard ap mal itilize Timo Werner nan ekip Chelsea a. Yeah, men m panse se pa sèl Timo Werner, paske m panse misye ap itilize, mal itilize pi fò nèg yo, ou konprann? Yeah, misye ap mal itilize Pulisic avèk Timo Werner, paske misye mete Timo Werner sou Sou lèl goch la. Bò goch Pulisic la, epi li voye Pulisic sou bò dwat la. Bon, Timo Werner fò. Mwen, Timo Werner pou mwen menm se yon avansant li ye. Ou pa ka gen Timo Werner pou w ap mete l sou lèl epi pou w ap mete Abraham, w ap gaspiye l. Epi misye kenbe lòt ti alman an sou ban, Havertz. Yeah. Misye te byen kòmanse, ekip la t ap byen mache, epi m pa konn sa k pase, misye genlè santi l twò fò, kòmsi Men tout byen mache a tou, misye pa t janm bat yon gwo ekip an Angletè. Misye pa t janm bat yon, yeah, nou te pale sa semèn pase, misye pa t janm bat yon gwo ekip, se ti ekip yo li t ap pede bat. Wè, menm Arsenal bat misye. Yon match ki fè m vrèman sezi. 3 a 1. 3, m wè match la 3 a 0, m di, m te still gon espwa ke Chelsea ka vini nan dezyèm mitan, li fon lòt bagay. Chelsea an uityèm pozisyon la, wi. Wi, paske chanpyona a sere, se sa m di w, epi tout lòt ekip yo fè match nul, tout ekip fè match nul. Yeah, Tottenham, Liverpool. Liverpool, Leicester City. Yeah, avèk United. United. So, e se Manchester City ki bat 2-0. Sèl Manchester City ki bat, yeah. Yeah. Guardiola di sa se Everton bat 1-0 tou. Guardiola di sa se pi bèl, pi bon game nèg yo pou ane a. Ou konnen l toujou gon tenten pou l di, ou bat 2-0. Ou t ap jwe kont ki ekip ou t ap jwe, ou bat 2-0, ou ap jwe kont kiyès? Kont Newcastle, ou bat 2-0, ou di se pi gwo match ou jwe pou ane a. Ou pral, epi, valè lòt match ou bat, epi se sa ki pi gwo match. Ah, se Guardiola. Se yon fason m gen enpresyon l ap Pou l booste moral nèg yo. Yeah. E movèz nouvèl pou Liverpool ankò, Matip blese. Bon, Liverpool tounen yon enfimri ane a li menm. Men kanmenm m wè nèg yo ap tounen, nèg yo gen Chamberlain k ap tounen, nèg Chamberlain gentan tounen, Thiago k ap tounen. Thiago k ap tounen. Bon, pandan m ap di Matip, men lòt nèg la, se pa yon nèg ki te, misye toujou blese, se Keita. Misye vin nan ekip sa pou l blese, m panse. Just vini pou l blese. M pa ka konprann bagay sa menm, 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 menm. Chak match, misye pa jwe, li blese. Chak match, li pa jwe. Sturridge t ap fè sa, e lè Sturridge, anvan Sturridge fini an. Anvan Sturridge fini, yeah. Men Marcos, an Angletè la, Liverpool toujou kenbe tèt klasman an. Yeah. Everton dezyèm, Leicester City twazyèm a 28 pwen, United katriyèm a 27 avèk yon match an reta. Tottenham senkyèm avèk 26 pwen, epi City sizyèm avèk 26 pwen tou. Chelsea twouve l uityèm avèk 25 pwen. Bagay ki sere sere. Se men malgre l uityèm lan, sa pral depann de rezilta lòt nèg yo epi li menm si l fè viktwa. Pwochèn jounen an gon bèl Everton avèk City, ki di City pa gen dwa alewè, Everton pa gen dwa alewè, epi n ap gen Everton retounen pran plas li. Everton tounen pran plas li. N ap gen Aston Villa Chelsea, Chelsea ta sipoze remonte pant lan. Chelsea ap bat, paske depi se ekip sa yo Chelsea ap bat yo. Se konsa Chelsea fè l kounye a, bat ti ekip epi. Epi al voye vant yo lè al jwe kont gwo ekip yo, men Arsenal pa gwo ekip. Pandan n ap pale de Arsenal tou, avan nou fèmen Angletè, vestyè Arsenal la divize an 2. Gen yon bò ki pou le retour d'Ozil, gen yon bò ki kont le retour d'Ozil anndan ekip la. Gon fanatik sou Twitter ki te mande Ozil kòman l santi l de ekip la ke li p ap jwe bagay sa yo. Anpil moun ta pral tann yon lòt repons ke misye pral joure ekip la oubyen misye pral blame ekip la. Misye di yo nou tout santi nou mal anndan ekip la. Paske se nou, lè ekip la pèdi, se nou tout ki pèdi. Misye di, so, jwe l ou pa, li kyè de ekip la. Misye di, so, sa fè l mal ke jan ekip la ye, di nenpòt lè yo ta vle l, l ap la, l ap toujou la pou ekip la. M kwè ke se yon repons ki trè pwofesyonèl de la part de Ozil. So, anpil lòt foutbolè ta dwe pran leson de sa tou. Egzakteman. Paske Ozil, jiska prezan Ozil pa janm depase limit li pou l ta di de mo oubyen fè de deklarasyon ke ki te ka kondane l plis. Misye jis rete pwofesyonèl. Yo ekate l de ekip la, li jis la, li poze l, l ap swiv ekip la. Paske m panse misye gen nivo pou l jwe nan Arsenal toujou. Non, men ki, m gen nivo pou m jwe nan Arsenal tou. Ou konprann ki vle di sa fè misye a, nou konnen l deja, se yon bagay politik li ye. So, politik ka fèt tout kote, pase la Ayiti politik ka fèt konsa, politik sa yo. So, nou konnen se yon politik li ye, men piga yon moun panse se nivo Ozil. Nivo l bese, ya, nivo l bese. Men Ozil ka jwe toujou nan Arsenal. Mwen menm m pap di nivo l bese. Lè w ap jwe nan mitan moun ki pa konn jwe, oubyen lè nivo w pi wo epi nèg yo pa ka reponn avèk jan w ap jwe a, sa ap rive ke ou pral parèt nan menm nivo, nan menm nivo avè yo. Pou mwen menm se sa k rive Ozil, men Ozil gen anpil foutbòl nan li. Misye sipoze kite ekip la. Yeah, exactement. Sipoze kite ekip la. Sipoze pa gen rete nan ekip sa, yon ekip ki fini imilye w konsa. Non, pa gen rete la. E nou konnen tou, misye ap panse a sa tou, paske li rete pwofesyonèl, se yon pwofesyonèl li ye, men m panse nan fon kè misye, e pa sa l anvi di. Li ta lave nèg yo menm. Exactement. Exactement. Li ta lave nèg yo menm. Men, yon pwofesyonèl rete yon pwofesyonèl, e sa misye fè a, li pa fasil, paske anpil nèg t ap pwofite lave nèg yo, men, paske Ozil gentan konnen l p ap tounen jwe nan ekip la ankò. Exactement. Ou konprann? Li pa gen okenn enterè pou l t ap defann ekip la, men li nan yon ekip. E m panse anpil moun ka aprann de sa tou, lè w se yon pwofesyonèl ou gon jan pou w pale, menm si sa w santi a, ou ka di l, men chèche yon fason pou w di l pou l pa blese okenn moun oubyen pou l pa kondane w. Paske ou ka nan yon klèb, klèb ap maltrete w, men gen de pawòl ou di, sa ka fè lòt klèb wè w yon lòt jan ou menm. Yon lòt jan tou, yeah, paske, yeah. Li ka gate repitasyon. N ap viv nan yon mond kote ke tout moun sansib. Yeah, ou pa ka bay, ou pa ka bay onèt opinyon de anyen, paske ou gen dwa di l epi ou menm ou pa wè di anyen ki mal epi gon dè milyon moun ki wè ke sa w di a se yon move bagay, menm jan an tou, yon lòt gwoup ki ka wè, oh yeah, sa misye di a e sa, men sa k pa dakò avè w la ap toujou gen rezon anpil fwa. Yeah, exactement. Bon, n ap travèse ankò yon fwa, paske an Ewop se sa k te genyen. Nou prale nan baskèt nan NBA a, kote gen anpil match ki jwe, NBA a, chalè, chalè nan NBA a la, ekip k ap imilye, ekip ki pèdi, nèg k ap jwe bèl sezon so far, 50 pwen deka. Bon, n ap kòmanse avèk Lakers ki gentan ap negosye avèk Schroeder pou yon ekstansyon. M twouve se yon bèl inisyativ paske Schroeder, yo, misye jwe 3 match la. Misye pwouve l ka jwe. Bon, m t ap pale sa avèk ti frè m avan n kòmanse. Nèg yo te gentan antame negosyasyon avèk Schroeder, but Schroeder te pa t pran premye deal nèg yo te ofri l la, paske kòb la pa t ap ase pou li menm. Misye ap tann apati de 21 fevriye, si Dieu veut, lè ke nèg yo rekòmanse negosyasyon yo, oubyen jiska ete a k ap vini an, misye ka pran yon kontra jiska 4 an nan men nèg yo k ap vini, misye 83 milyon dola. Si misye te pran kontra nèg yo te ofri l la, l t ap vini misye 34 milyon dola sèlman pou 2 zan. So misye pa t pran l. Men misye pale apre, misye di Lakers se yon gwo òganizasyon e ke li wè li menm ki ta renmen jwe la pou lontan. Se di, jan n sot di a la, jan m t ap di ti frè m nan avan, talè a la, Lakers pou mwen menm la, gen yon, Lakers gen yon espas de 3, 4 an devan l la, kòmanse de bag yo pran ane sa la pou 3 zan k ap vin la de dominans, si pa gen blesi nan ekip la. Yeah. N ap bati yon bon dinasti la. Lakers ap fè menm bagay Golden State la, yon 3, 4 an dominans. jan m di w lan, depi pa gen blesi, se dominans. Paske Golden State se e blesi ki vin kraze Golden State, epi avèk nan fè tèt cho dèyè Kevin Durant ke nou konnen k pa t ap janm fini karyè li lòt bò a. Yeah, sa se yon bagay nou pral pale tou. Yeah, men Lakers gen chans pou l domine, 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 paske nan gade aprè defèt Clippers la, nèg yo domine Clippers nan an match Nowèl la. Nèg yo domine Minnesota, men ke Karl Anthony Towns pa t la, men Anthony Davis pa t la tou, Kuzma jwe yon gwo game. Nèg yo domine Dallas nan match Nowèl la. Yeah, nèg yo domine Dallas nan match Nowèl la. Nèg yo domine Minnesota nan twazyèm match yo, menm lè ke jan m di w lan Anthony Towns pa t la, men Anthony Davis pa t la tou, men sa pa vle di paske lè w gade Lakers k ap jwe san Anthony Davis avèk lòt ekip la k ap jwe san Kawhi Leonard ki fè 27 pwen nan halftime. Epi w gon nèg ki di w lan ekip la li menm li vini ane a li vin pran revanch li pral MVP. Bon, m pa konnen, kòm nèg yo jwe touke anpil, misye ka MVP nan touke. Ou konprann? Mwen san respè pou nèg la. Se yon jwè m pa tolere ankò mwen menm. Yo, yo. Se san respè pou nèg la, mesye. Pandan n ap pale sa tou, ou konnen van an vire vre lè w gade w wè Golden State ap selebre viktwa sou Chicago. Ya, van vire. Golden State, bon, van an vire totalman. Kè m fè m mal. Pou mwen menm, bon, kòm Draymond Green poko tounen, m rete kwè ke m still, nou still gen ti tan pou n jije nèg yo. M bay nèg yo 20 game epi m ba yo jiskaske Draymond Green tounen. Paske jiska prezan, Wiseman jwe 2 bon match, twazyèm match la pa t bon, men Curry jwe yon gwo match ki pèmèt ke nèg yo genyen, epi bòfrè Curry a, Damion Lee, ki fè dènye 3 pwen pou bay nèg yo viktwa a. Kelly Oubre poko lan ekip la, Wiggins jwe yon match miyò nan dezyèm match la, men Golden State poko kote nou ta atann li an. Bon, depi aprè blesi Thompson nan tou, ke tout moun ki te met Golden State nan 2 premye yo te gentan wè ke Golden State pap fini la ankò. Menm nou menm tou nan prediksyon pa nou yo Marcos, nou te gentan retire Golden State anlè a. Golden State fè yon rekò kote ke Golden State se premye ekip nan istwa NBA a ki pèdi 2 premye match li pou yon total de 65 pwen. Antouka, sa w panse de, sa w panse de Golden State, sa w panse de Lakers? An fèt, Lakers, bon, jan w sot di l talè a, m pa wè kisa m ta ajoute. Lakers pral domine liga la pou yon 2 a 3 zan. E sèl bagay nou pè, se blesi. Paske Anthony Davis, se yon nèg nou konnen istwa l deja, se yon nèg ki blese plizyè fwa. Men ane pase, m panse, si e te nan New Orleans, e Anthony Davis te ka pa fin jwe sezon an. Men li make sense. Paske ou pap jwe pou anyen nan New Orleans, gen de efò ou pa pral jwe, ou pa pral jwe sou blesi. Paske misye jwe playoff la sou blesi. Paske li konn kisa l t ap defann. So, li konn kisa l ap, men New Orleans, li make sense ke l te konn ap rate tout match sa yo lòt bò a. Men se sèl pwoblèm sa ki gen depi misye pa blese anpil, epi nou toujou kenbe nèg ki jèn yo, lè Kuzma, lè Caruso, nou vin gen Tucker la, nou gen Schroeder, tout nèg sa yo nou kenbe yo, m panse n ap gwo ekip ki ka compete. So, LeBron, lè lè rive, lè lè a rive pou l ale, l pwale, men LeBron ap pran 2 bag pou pi piti ankò, daprè mwen menm. 2 bag la di, paske si nèg sa depase Kobe la, fanatik li yo, man, kèt. Misye ap pran 2 bag pou pi piti la. Aprè sa, Golden State. Nou gen Golden State ke nou te pale de sa deja, kijan Golden State ap selebre yon match ki bat sou Chicago. E bon, e ke se pa menm ekip nou te konnen an, nan plizyè sans, paske kounye a, Golden State fè yon bagay li chanje, an di Stephen Curry, chanje lig la. Chanje lig la. Lig la chanje, nan ti tan Golden State t ap chanje lig la, gen anpil lòt ekip ki t ap aprann. Kounye a ou vin jwenn yon pakèt Curry nan lig la. Yon pakèt timoun k ap antre nan lig la ki jwe tankou Curry. Ki vle di, lè w gen yon nèg tankou Curry nan Golden State, ou ka jwenn yon lòt Curry yon lòt kote. So, lè ekip sa yo vin jwe avè w, yo gentan konnen kijan w pral jwe e yo menm yo ka jwe konsa tou. Men nan tan lè Golden State te fèk ap fè l la, pa t gen sa nan lig la. Nou konprann, se te yon pakèt big men tradisyonèl, se te yon pakèt point guard ki pa osi ofansif konsa, ki p ap choute pil 3 pwen sa yo. Men kounye a ou gen Lillard. Kounye a, pandan m ap di Lillard la, ou gen plizyè nèg ki konsa nan yon pakèt ekip, menm si nèg yo pa, menm si se pa gwo ekip, w ap pran egzanp e piti nan Atlanta. Trae Young. Trae Young. W ap pran Trae Young. Ou ka pran menm Booker tou nan Phoenix. Exactement. Ou konprann? Yon pakèt piti k ap fè menm travay la e M panse se sa k vin rive Golden State la, kote ke tout lig la catch up avè l, e patnè a di sa tou, e m dakò avè l. Jefferson, yeah. Bon, konplètman, m konplètman dakò avèk sa, ke tout moun vin catch up avèk Golden State kounye a, e ke tout moun vin jwe menm stil la, epi Golden State vin bese, epi tout moun ap bat li. Paske, jis avan m rive nan pwen m ta pral, kote m pral rive a Marcos, ou sonje gon epòk, lè ke Lakers kòmanse pa bon, apre Kobe fin pran Achilles li an 2013, epi nou kòmanse pral nan move bagay, nan pral bwè lwil de 2014 jiska lè LeBron vini an. Anpil fwa, tout ekip vin jwe pou yo fè yon viktwa, men anpil fwa, yon ekip vini, lè y ap bat Lakers, yo pa vin bat Lakers paske m bezwen viktwa. Nèg yo vin bat Lakers paske se Lakers. Yo gen yon istori ansanm avè w. E ke lè w ap mennen w konn bat mwen, yeah, pou sa w fè m pase, m pral bat ou, m pral bat ou jiskaske m pa kapab ankò. Se sa k te rive avèk Lakers. Se sa k ap rive Golden State kounye a la depi ane pase jiska kounye a. Yeah, paske anpil moun ap bay Golden State. Golden State ap imilye moun. Yeah, paske Golden State ap imilye moun, tout moun ap pran pou 20, 30 pwen, Curry ap jwe 3 kwatè sèlman, ou gen Durant. Anpil moun vin rayi nèg yo, sitou lè yo vin pran Durant. Yeah. So, kounye a la, anpil moun ap bay Golden State. E pa paske m bezwen fè yon viktwa epi pou m gen yon nonb de viktwa pou ane a, pou m ka fini al nan playoff. Non, m ap bat ou pou sa w te konn fè. Se sa k vin rive, epi met sou li avèk jan w di an, lòt ekip yo ki catch up. And youn nan bagay anpil moun pa janm pale tou, pa gon moun, m ap di l, m ap redi l ankò, pa gon moun, ke se Ayisyen oubyen etranje, ki te wè ekip Golden State lan ki ta pral chanpyon an 2015. Non, non. Golden State pran tout moun pa sipriz. Pa sipriz. Tout moun nèt. Tout moun pran lan kou sipriz Golden State, pa gen moun, pa, mwen menm, yon moun gen dwa t ap gad baskèt, ou konn baskèt, e pa gen moun ki te kwè nan stil sa tou. Yeah. Yon moun ou gen dwa te konn Stephen Curry, ou gen dwa te konn Klay Thompson, m pa t konn Draymond Green. M te konn Curry a Thompson kòm de nèg ki konn choute 3 pwen. M pa t konnen volim baskèt Curry te gen baskèt pou l MVP nan lig la. M pa t konnen Klay Thompson te yon jwè ki te enpòtan konsa anndan yon ekip. Ki di, Golden State pran tout moun pa sipriz. Yo fè l premye ane a, yo betize nan dezyèm ane yo, LeBron remonte sou yo, y al dèyè Kevin Durant, ki enposib, li te gentan konnen ke li enposib pou bat Golden State nan yon 7 game series avèk Kevin Durant. Paske kijan w pral fè l? Kevin Durant se yon nèg fò gen 2 nèg k ap make l. Curry fò gen 2 nèg k ap make l. Menm Klay Thompson lè l on fire fò gen 2 nèg k ap make l. E 5-5 jwèt la ye. Yeah. Yeah. Ki di l t ap fòseman difisil. Pa bliye nan epòk sa yo Draymond Green ap jwe gwo baskèt anndan ekip la tou. Gwo baskèt, epi ou gon bèl bench, ou gen Iguodala, ou gen Shaun Livingston, ou gen anpil nèg k ap sot sou ban. Ki di l te vrèman fò difisil ke pou bat nèg sa yo, men antouka nèg yo gen anpil travay pou yo fè ane a. Epi ou gen, pandan w ap di sa, bench sa, nèg yo pèdi tout nèg sa yo nèt. Tout nèg yo. Nèg yo se yon ekip, apa de Curry avèk Draymond Green ki chanpyon avèk nèg yo, ki avèk Kevon Looney ki pa t yon gran piyon, men ki te fè ti bagay li, pa gen moun ki te chanpyon nan ekip la. Nan dènye ane a avèk Kevin Durant, lè nèg yo ap chanpyon, yeah, misye vin bay, men apre sa, pa vrèman gen moun, pa vrèman gen chanpyon nan ekip la. E se yon ekip tou, m panse, sa pral depan, sa pral depan jan nèg yo jwe epi lè Klay Thompson tounen. M wè nèg yo ale pou jenès la kounye a, paske nèg yo pran Oubre, nèg yo gen Wiggins, nèg yo gen lòt piti ankò Pascal. Nèg yo gen de twa ti jèn ka jwe, ki ka jwe. Men jan w di l la, pwoblèm nan se ke tout lig la nèt, yo gon revanj kont Golden State. Yeah, exactement. So, li pi difisil pou yo. Sa w panse de bag Lakers bay Magic Johnson nan? M pa konprann bagay sa. Magic Johnson pa t nan ekip la. Menm, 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 menm. Misye te gentan kite ekip la nan sezon avan. Wi, kòm se zanmi Jeanie Buss, li gen lè ba li l an ti zanmi. Sa se yon bag an ti zanmi li ye, li pa fè okenn sans pou mwen. M konprann, Down Raiders. Raiders jwenn bag li, J.R. Smith jwenn bag li, e Draymond Green, e m ap di Draymond Green, Danny Green, tout nèg sa yo. Avery Bradley. Ok! Men, poukisa Magic Johnson jwenn yon bag? Paske l te fè nou siyen LeBron nan? On bag ti zanmi li ye, on bag ti zanmi li ye, m di w. Bagay sa a, nou pa konprann li menm. Bon. Bagay sa m ka di sou li. Nou gen de twa ti bagay pou n pale la avan lè a rive sou nou. Sa w panse de Sabonis nan Indiana ki kòmanse yon sezon, menm ke se 3 match, men misye te All-Star ane pase, epi misye kòmanse ap jwe yon sezon, sezon sa la, misye kòmanse tou fe tou flam. Lè w gade misye, ou pa wè yon nèg ki konn jwe baskèt non. Papa misye te nan NBA a tou. Menm pa, lè w gade misye, ou pa wè sa. Ou wè yon blan, pa, like, ou pa wè sa. Like, ou pa wè sa nan misye, men se lè kòmsi w ap gade jwè baskèt. Misye se yon basketè ki serye. Lòt jou, misye fè yon triple double. Men misye bat Boston la ankò. Sa vle di misye ap jwe gwo e daprè jan misye ap jwe a, e kòmsi misye se jwè ki pi enpòtan anndan ekip Indiana, se pa Oladipo li ye ankò. Bon, nan 3 match so far, men kijan konferans Ès la ye avèk klasman. Cavaliers premye, Orlando dezyèm, Indiana twazyèm, Atlanta katriyèm. Mèsi anpil. Ou pa bezwen di anyen ankò. Bon, mwen m te di w sa, m te di w sa ou pa t kwè m, m te di w ke JaVale McGee nan Cavaliers, Cavaliers pral mache sou moun. JaVale McGee, on gwo jwè ki gen 3 bag, m te di w sa pral pase. Antouka, bon, m pale bagay serye. Daprè ou menm, ki rezon ki fè ke Kuzma toujou pi byen pèfòme lè ke AD oubyen LeBron pa la? Bon, se yon bagay nou pale de li deja. Lè w gen yon jwè tankou LeBron James, yonn nan meyè jwè de tou lè tan, epi ou vin gen Anthony Davis, yonn nan meyè talan de tou lè tan aktyèl. So, ap jwe nan yon ekip, fòk LeBron jwenn boul la, LeBron pa ka jwe san boul la. Fòk Anthony Davis jwenn boul la tou. Epi ou menm, w ap soti sou ban, coach la li menm, li gen yon filozofi se kite yonn nan nèg sa yo sou tèren an kanmenm. Li difisil pou jwe. E pafwa, Kuzma ap jwe ak tou lè de nèg yo. Kuzma fòk li jwenn boul la pou choute, fòk Kuzma jwenn boul la pou l fè aksyon l ap fè a. Pa gen moun ki ka nye ke Kuzma gen talan. Men nan sitiyasyon Kuzma li ye a la, li difisil pou stil Kuzma. Li ka pi fasil pou Caruso paske Caruso ou pa atann anyen de li. Caruso, li vini pou l fè travay li a, pou l defann, pou l bay pas, li gen IQ pou l fè sa l ap fè a epi that's it. Men Kuzma, si Kuzma vini la jwe yon match, li fè 5 pwen. Tout moun ap di kèt, Kuzma pa byen jwe. Men si Caruso fè l, ou pa kè. Ou konprann sa m di w la? Si yon lòt nèg fè l, ou pa kè, men Kuzma, expectation nan high sou misye anpil e tout moun t ap di misye te sipoze twazyèm jwè ekip la. Misye poko janm reponn kounye a se KCP m panse ki vin pran plas la, men ane sa se yon lòt diskisyon li ye paske m wè gen twòp nèg ki pou twazyèm plas sa, genlè se yon konbo l ap ye. Ane sa twazyèm plas la se blende tout nèg yo ansanm nèt. Ya, blende tout nèg yo paske ou gen 2 nèg ki ka ba w 40 pwen ansanm alèz epi ou gen Kuzma dèyè l ki ka mete yon lòt 20 ki ka ba w 60. So, lan match Christmas la, nèg yo fè se yon veritab dezòd Lakers t ap fè kont Dallas. Zanmi. Lè w gade ekip Lakers la, se sèlman Marc Gasol ki pa avèk Caldwell Pope. Lè w gade ki pa fè 10 pwen lan nèg ki kòmanse yo. Lè w gade Anthony Davis fè 28, LeBron fè 22, Schroeder fè 18, Harrell fè 22 sot sou ban, Kuzma fè 13 sot sou ban. E di, bagay sa, mesye, Lakers te gen yon bèl bench ane pase ki pa t menm efikas ke sa. Ane sa, bench lan ranfòse, m gen enpresyon k ap vin pi efikas. Mwen m di sa, se yon bagay ki etone m. Se yon ekip pwoblèm li ye. Yon ekip pwoblèm. Yon ekip sot chanpyon epi l gentan ranfòse konsa. Aprè sa, Marcos, jiskavan nou ale, nou rete de twa lòt ti bagay pou nou pale ankò. Kisa w panse de defèt Clippers la kont Dallas? Clippers ki fè 27 pwen nan halftime pandan ke yo pran 77. Jis sèlman Kyrie Irving ki, m ap di Kyrie Irving, Kawhi Leonard ki pa t la. Kisa sa vle di pou ekip Clippers la daprè ou menm? Byen ke li bonè, jan m di a, li bonè, men kisa sa vle? Sa, bonè ou pa, sa vle di yon bagay kanmenm. M panse sa se yon alam li ye pou Clippers. Paske ou pa ka yon ekip ki se yon contender, epi pou Dallas w ap bat pou kenpòt 50 pwen men. E se yon ekip ki pa la? Kawhi Leonard sèlman ki pa la. E se yon ekip ke ou bat nan playoff, ke ou konnen ke pou ta rive lwen nan playoff, ou gon chans pou jwe avè l kanmenm. Egzakteman. Epi Porzingis pa menm la. Si, egzakteman, se sa m pral di w ki di, okenn moun pa ka vin di m, oh, Kawhi Leonard pa la, se sa k fè sa, but Porzingis pa la tou, mon ami. Misye pa la tou. Misye pa la tou. Sa vle di ke si Kawhi Leonard ta blese pou l rate yon game nan yon seri, si nèg sa ta jwenn nan playoff ankò, sètadi ke ou pral pèdi konsa ankò. M ap tande yon seri de jounalis k ap di Clippers ranfòse. Yo! Awo nèg yo kite ale a baz, se pi gwo erè nèg yo te ka fè. Pi gwo, pi gwo, pi gwo erè. Pi gwo erè paske sa m wè misye ap bay Lakers la la, si Clippers te genyen l, m pa di Clippers pa t ap pèdi non, men m kwè l t ap omwen yon 15 pwen, 20 pwen. Men 50 pwen! Yo te vin pran revanch sou Denver, le 25 desanm yo bat Denver, Kawhi Leonard te frape nan match la, epi jodi a la, Dallas di l vin pran revanj pa l la li menm, Dallas kraze sa, met atè plat. Paul George jwe sèlman premye half la, li pa jwe dezyèm half la. Sa li menm menm toujou gon eskiz pou l bay antouka. Egzakteman. Bon, Marcos, nou rete 2 dènye pwen pou nou pran nan NBA avan nou ale. Kisa w panse de duo Kyrie avèk Kevin Durant lan? Dife, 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 dife. Sèl tanperaman, m pa vrèman gen pwoblèm ak tanperaman Kevin Durant non, paske tout moun pa ka yon lidè, ou konprann? Tout moun, e pa tout moun ki fèt pou vin yon lidè. Men Kyrie Irving, se tanperaman misye sèlman m gen pwoblèm avè l, men aprè sa, nou pa ka nye talan ke l genyen, ou konprann? Men nou te di sa depi avan sezon an te kòmanse ke ekip sa ka bay pwoblèm, men se lè playoff la rive. Egzakteman. Men kiyès boul la prale? Kijan l prale? Paske Kijan l prale? Nèg yo fè premye defèt yo, ok, tout moun la pou pèdi, ou pa te ka fè 72-0 nan sezon an. Nèg yo fè 2 premye viktwa yo, kote ke tou lè 2 nèg yo vini, yo jwe gwo match. Gwo match. Rien à reprocher, apa de nou konnen ke yo pa bay twòp pas deja, men Kyrie te fè yon efò nan dezyèm game nan. Men jan m te toujou di, nèg yo pral oblije eseye involve nèg ki sou kote yo plis nan match yo. Paske lòt nèg yo ka jwe. Lòt nèg yo ka jwe, Dinwiddie ka jwe, Dinwiddie ki poko retwouve. E pandan se tan, Dinwiddie se yon nèg k ap soufri pandan 3 premye match yo, ki poko ka vrèman retwouve l, paske li pa gen boul la. Dinwiddie pa ka ap jwe 15 minit pa match. Nah. Carl LeVert soti sou ban, li jwe ti afè l dèfwa, men m kwè ke nèg yo gon bèl efektif ke yo ka bay anpil pwoblèm avè l, men kòmsi m kwè ke nou konn kisa Kyrie avèk KD konn kisa yo ka fè deja, eseye bay nèg yo, met lòt nèg yo pi alèz, fè yo kwè nan tèt yo, epi nou menm n a fè sa n gen pou n fè. E m panse nèg yo ap fè plis toujou pou rès sezon an. KD depi l alèz la, oh my God, nèg sa pral kraze sezon sa. Bon, pou nou konkli Marcos, ekip MVP an. Kisa w panse de ekip sa ki gentan sou 2 defèt, jan n di an li bonè, 2 defèt nan 3 premye match li, epi but kiyès ki bat ou, se New York Knicks ki bat ou. Se kiyès ankò ki bat ou? M pa menm sonje. Yo bat Golden State. Boston bat yo. Yeah, e Boston bat yo, yeah. Yo bat Golden State sèlman. Yo bat Golden State sèlman. Yeah. Bon, ekip sa, m panse Giannis se meyè jwè ekip la, men misye se pwoblèm ekip la tou. Paske si w ap jwe a Milwaukee, ou konn kijan pou kanpe Giannis. Li pa yon sekrè nan lig la ankò. Ou konprann? Li pa, si ou vle, ou ka di, ah, se match sezon, m pa pral fè l, m ap tann playoff time. But, si w vle kanpe l, ou konnen, se yon mi pou kanpe, pa kite l raboure w, pa kite l kouri avè w. E se sa, Golden State, yo bat Golden State, Golden State te eseye fè l, yo echwe ladan l, men li te di pou yo anpil. Men Golden State fè l, se Middleton ki bat Golden State. Wè, wè, yo kanpe Giannis. Paske m pral ba w, nan match New York la, Giannis fè 27 pwen, 13 rebon, ok. Li choute 9 sou 15, 8 sou 13 nan 3, nan free throw. Ke se yon sipèsta ou poko ka choute free throw, menm jan LeBron k ap airball free throw, m p ap kite LeBron nan pase tou non li menm. Epi, misye choute 1 sou 5 nan 3 pwen. Li di, sa se yon pwoblèm. Ki, al aprann, al aprann, al aprann fè bagay sa yo. Lan game kont Milwaukee a, misye choute 4 sou 14, kont Golden State, misye choute 4 sou 14, 15 pwen 13 rebon, choute 4 sou 14, 7 sou 15 nan lanse, 0 sou 3 nan 3 pwen. So, lè w choute 4 sou 14 epi ou choute 7 sou 15 nan lanse, antanke yon sipèsta, yon MVP, kisa sa vle di menm? Se wè pou ta wè kijan Golden State make misye. Yo fèmen l, lè yo pa kite l kouri, epi 4 nèg depi misye gen boul la nan men l, gen 4 nèg plat ki kanpe pou pa kite misye antre. Misye ki wè l pa ka antre, sa l fè? L kanpe. Se swa l choute, yo ba l choute 3 pwen an, yo pa gen pwoblèm a sa. Epi li bay Middleton fè sa l ap fè a, se konsa yo bat. Men, jan m di l la, misye se meyè jwè ekip la e misye se pwoblèm ekip la tou. Paske si w gen yon nèg tankou Giannis nan ekip ou, li se MVP lig la 2 fwa. Epi tout ekip gentan konnen kijan pou yo kanpe l, e a chak fwa yo fè l, yo kanpe l vre, ou gen pwoblèm. Pwoblèm pou ou, yeah. Bon, avan nou ale tou, m ap fè w konnen ke Russell Westbrook fè 2 triple double pou l ouvè sezon epi l pran 2 defèt tou. Kot fanatik Westbrook yo? Nou p ap bliye sa, Washington sou 3 defèt tou. Antouka, Westbrook gen bagay nan men l pou ane a. Epi James Harden te fè yon gran aparisyon pou premye match li, 44 pwen, byen ke CJ McCollum pèdi. bat misye. Se m kwè yon afè de 14 a 6. 17 a 6. 10. Oh Lord. Yeah, 17 a 6. Tout sa yo mwen, sa yo pa ebranle m konnen m pa bezwen misye nan ekip mwen. Anpil chif. Chif sèlman. Wi, bon, se sou nòt sa n ap fèmen epizòd 26 nan Marcos. Jan n toujou di moun yo, si w poko abòne avè nou sou YouTube, fè l. Si w poko abòne avè nou sou Apple Podcast, sou Google Podcast, sou Spotify, fè l pou w ka toujou gen dènye nouvèl nou yo lè nou lage, epi ou ka toujou ajoute nou sou Instagram, Facebook, Twitter, tout kote, epi nou konnen ou ka toujou poze nou nenpòt kesyon, fè kòmantè, epi nou gen ribrik fanatik la, n ap, ki toujou open pou moun yo, li toujou ouvè pou moun yo ta fè ti kòmantè, poze nou de kesyon oubyen etabli de sijè ke nou menm nou ka debat. N ap fè moun yo konnen ke nimewo a n ap wè l, l ap pase nan ekran nou pou nou ka wè ki nimewo pou nou rele mwen menm oubyen Marcos. Epi n ap fè sa. Sa w gen pou di moun yo, Marcos? Bon, tout sa w di yo, m pa bezwen repete yo, se sa m ap di. Epi n ap di tout moun ki fidèl avè nou yo mèsi anpil dèske w rete la epi w ap swiv nou. E nou gen de videyo ki pa dire 30, 40 minit, nou gen de videyo ki 10 minit, nou gen videyo ki 5 minit pou w ka gade videyo sa, si toutfwa ou pa ka gade sa k long lan. E menm sa k long lan tou, nou divize yo an segman kote ke ou ka chwazi pati ki enterese w la pou gade. So, ou pa oblije gade tout videyo a, si toutfwa sa difisil pou ou. So, nou kreye tout fason pou nou fasilite w pou w rete branche avè nou. Epi, m ap di moun yo, a la pwochèn pou epizòd 27 k ap vini jedi. Avan nou ale tou, m ap di moun yo, wè, Barcelone ap byen mache, wè mayo Barcelone Marcos. Lè sa pa bon, w a vin voye ekip la pou mwen. Kite ekip mwen la. Antouka, a la pwochèn moun yo, epi randevou pou randevou 27 jedi maten si Dye ve, epi n ap di moun yo pase yon bon jounen, pase yon bòn nwi nan lè w ap tande videyo, w ap tande voice, w ap tande vwa oubyen nan lè w ap gade videyo a. Epi a la pwochèn. Ok, bye bye tout moun. Bye bye. Mèsi paske w te branche show a. Pa bliye, show sa posib gras ak Image Fashion, New Vision Soccer Club, JSP Promotion. Sonje, show an se chak lendi ak jedi. Fò w abòne si w vle toujou enfòme.